Salut, salut, salut. Nou salye tout super branche nou yo, tout moun ki toujou sipòte nou san relach. Nou salye w chaudement dans le nom précieux de Jésus notre Sauveur. Pa bliye ke se sè pa w e zanmi pa w Marie ki antre lakay ou nan ribrik Bon Jan Konsèy Chanje Panse w, Chanje Lavi w. Nou salye w dans le nom précieux de Jésus de Nazareth. Jodi a nou kontan antre lakay ou pou nou pataje avèk ou e depresyon, kote ke se yon maladi anpil moun fè l, men e pa tout moun ki konnen si ke li se yon maladi. Enben, jodi a nou vin pale w de depresyon. N ap fè w konnen ke depresyon li menm, li se yon maladi tankou tout lòt maladi yon moun kapab soufri. Pa egzanp, ilsè destoma, tansyon, enben depresyon li menm, li se yon maladi tou. Li se yon twoub dimè, yon dezòd nan òmòn yo. Yon derègleman nan òmòn yo. Ebyen, òmòn sa yo nou genyen, pa egzanp, òmòn sewotonin, andòfin e lòt ankò, oke, yo plase nan kò a pou mete jwa, pou fè w dòmi, pou fè ke w manje byen, oke. Men, lè vin gen yon dezòd nan òmòn sa yo, ebyen, òmòn sa yo, yo menm, yo vin fè efè nan espri a. E espri a li menm, li transmèt efè a ke derègleman òmòn sa yo fè a sou kò a. Se sa k fè, pa egzanp, moun sa li menm, menm si l an vi, men l tankou yon mò. Li toujou dousman, li toujou apa. Oke? Depresyon li menm, li pa gen moun, li pa konn ran sosyal. Depresyon li menm, li touche tout moun. Tout moun, ke w gason, ke w fi, ke w timoun, ke w granmoun. Se yon maladi ki pa konn moun fò, moun fèb, ti piti, gwo sèlman, se yon maladi ki ka touche tout moun. Nou toujou tande yo pale bokou plis de depresyon ki pi frekan kay moun nan, tankou depresyon loud, ki ka dire de 5, 6 semèn a anviwon 6 mwa kay yon moun. Men depresyon loud la li menm, li dire bokou pli lontan. E dèfwa, si ou pa rive trete l, li konn fè moun nan li menm swiside tèt li, li konn kondwi a la mò si ke ou pa rive trete maladi sa. Ok, pa egzanp, ki siy, pa egzanp, ou ka wè kay yon moun ki ka pèmèt ke ou wè moun sa li menm li depresif? Ebyen, ou ka wè moun sa li menm li toujou gen tèt fè mal san rete, ok? Li toujou ap kriye, li toujou ap fè de panse negatif, epi li toujou, egzanp, gen regrè, li toujou regrèt li pa t fè sesi, li pa t fè sela, konprann? Moun sa li menm li pa janm vrèman gen yon gou pou lavi a, li pa janm gen yon gou de viv vrèman, yon anvi de viv. Li toujou panse ke si l te mouri, li t ap mye pou li. Lanmò, nan moman sa, kòmsi pi enpòtan pou moun sa ke richès, ke tout bagay. Paske moun sa nan yon eta depresif, li pa bezwen bò kote moun pou li, li santi pou l ta poukont li, ou konprann. Moun sa li menm, li toujou lwen, li toujou san motivasyon, li pèdi estim de swa l, ok? Li toujou ap kilpabilize tèt li. Li santi l initil, li pa vo anyen, anyen, anyen. Ou toujou gen yon, pa egzanp, moun sa toujou ap plenn, toujou ap soufri, ok? Moun sa pa gen espwa pou li. Li santi kòmsi lavi l fini. Paske sa moun sa, pa egzanp, te pè a rive l la, oudimwens, sa moun sa pa t janm te atann ki te kapab rive l la, ebyen, sa vin rive l, se sa k fè moun sa li menm, li vin rive nan yon eta de depresyon. Ok, li vin tonbe nan yon eta depresif. Ebyen, nan ka sa, li toujou enpòtan, swa fanmi moun sa, paske moun sa nan li menm, li p ap ka fè yon efò vrèman pou tèt li. Men pa kont, fanmi moun sa kapab ede l sòti de depresyon sa. Li kapab fè l wè yon psikyat, ok, yon terapet ki kapab ede l. Men pa bliye ke nan dènye emisyon an, si nou raple nou byen, m te toujou di nou, premyèman, nou bezwen èd de Dye, paske Dye li menm, li konn tout bagay. E gon kote ke nan pawòl de Dye, li di w ke, bon, se Bondye ki bay moun fòs tankou èg. Ok? Sa vle di nou toujou bezwen sipò de Dye premyèman e answit lòt moun ke li plase pou kapab ede nou nan sosyete a. Ebyen, nan ka de depresyon, li enpòtan pou nou chache de moun ki plase pou sa ki ka ede nou e pou nou kapab sòti nan eta sa avan ke nou pase de eta depresyon. loud la pou l pa koze lanmò lakay nou. E mwen kontan nou te avèk ou. Nou espere ke w aprann anpil jodi a nan emisyon an. Pa bliye se te sè pa w Marie. Nou ap retwouve ankò nan yon lòt emisyon, nan bon jan konsèy, chanje panse w, chanje lavi w. Que Dieu vous bénisse. À bientôt.